Lave m ak dlo vivan. Nouri m ak pawòl vivan. Pou m sèvi Bondye vivan. Toutotan mwen rete vivan. Lave m ak dlo vivan. Nouri m ak pawòl vivan. Pou m sèvi Bondye vivan. Toutotan mwen rete vivan. Se Bondye ki Bondye, e se Bondye ki konn chanje pozisyon. Bondye konn chanje pozisyon. Sa vle di Bondye konn repozisyone moun. Se sa m vle, se sa Bondye konfye m pou jodi a. Bondye konn chanje pozisyon. Sa vle di Bondye repozisyone moun. Donk, Bondye konn repozisyone moun, e jodi a m vin di w Bondye ap repozisyone w. Paske se Bondye ki konn chanje, se Bondye ki fè chanjman. Repozisyone vle di deplase. Repozisyone vle di chanje pozisyon. Ou wè? Repozisyone vle di reyajiste oubyen reyòganize. Gen anpil moun byeneme nan Labib, tèlke Jozèf, Estè, Danyèl, Moyiz, Pyè, Pòl, ensi ke anpil lòt. Bondye te repozisyone yo. Bondye te repozisyone yo a de pòs oubyen a de fonksyon estratejik pou yo te kapab manifeste desen Bondye nan lavi yo e nan jenerasyon yo. E lè m ap gade Bib la, byeneme, lè n ap gade, n ap foure je gade nan kèlke pasaj, nou kapab konsidere kèk prensip enpòtan ki prepare moun sa yo ke Bondye repozisyone a, ki prepare moun sa yo a repozisyonman diven sa a, pou yo kapab manifeste pwojè Bondye sou latè. Paske pou manifeste pwojè Bondye sou latè, byeneme, fòk Bondye repozisyone w, fòk Bondye replase w, fòk Bondye chanje pozisyon w. Ou pa kapab menm kote a epi w vle pou w ranpli misyon an. Ou pa kapab menm kote a ou vle pou w fè, pou w egzekite, pou w manifeste pwojè Bondye sou latè. Non, fòk Bondye repozisyone w. E pou sa fèt, gen kèk prensip ou oblije konnen, gen kèk prensip diven ke ou bezwen konnen ki pral prepare w, mè byeneme, a repozisyonman sa. Premye bagay pou konnen, se yon angajman a alyans de vi a, nouvèl alyans sali Bondye an Jezikri. Sa vle di kisa? Sa vle di, byeneme, se alyans apatenans a pèp Bondye a. Fò w fè sa a. Fòk ou angaje w a alyans de vi sa a. Se paske se sa nou rele alyans de lapatenans. Se sa ki di ke ou fè pati de la fami de Dye. Ou fè pati de pèp Bondye. Jozèf te pou te fè pati de kan Bondye. Jozèf te nan kan Bondye. Jozèf se te zafè Bondye. Donk, se te zafè Bondye, se te pwopriyete prive Bondye. Paske li te an alyans avè l. Selon Jenèz chapitre 17, lè vèsè 9 a 14, w ap jwenn li tou nan Jenèz, nan vèsè 26, pi nan vèsè 28. Donk, jodi a mwen vle di w, lè ou an alyans avèk Bondye, sa vle di se antre ou antre nan kan moun ki repozisyone yo. Paske lè w vin fè alyans a Bondye, lè w vin aksepte sali a, se yon kote w te ye, ou kite l, ou vin yon lòt kote. Sa vle di ke ou repozisyone w. Ou te nan pozisyon fè nwa a, lè w vin fè alyans avèk Senyè a, lè w vin aksepte nouvèl vi a ke Bondye ba ou an Jezikri, ebyen ou vin kounye a la gen yon lòt pozisyon. Sa vle di Bondye repozisyone w. Ou soti nan pozisyon fè nwa a pou vin nan pozisyon limyè. Donk, jodi a, alyans sa li kontakte, ou fè l o non de Senyè Jezikri, pa lafwa e la repantans. Lapè Bondye avè w. Donk, selon, lè w gade Women 3, vèsè 23, li fè w konn sa. Women 6, vèsè 23, li fè w konn sa. E Women 10, lè vèsè 9 e 10, li fè w konn sa. Donk, le repozisyonman, byeneme, li kòmanse pa kisa? Pa de bagay. Li kòmanse pa lafwa e li kòmanse pa la repantans. Donk, se de bagay sa yo ki pwen de depa repozisyonman an. Se lafwa e la repantans. Donk, dezyèm bagay, se angajman a konsekrasyon e angajman a sanktifikasyon. Alelouya. Mèsi, Senyè. Glwa a Jezi. Sa vle di, konsakre, byeneme, li enplike kisa? Lè yo di ou, ou se yon moun ki konsakre, lè y ap pale w de konsekrasyon, anpil fwa nou itilize mo sa a, nou itilize, nou di, mwen se konsakre, mwen se yon konsakre. E pandansetan, pratik ou pa montre ke w se yon konsakre. Paske lè w angaje w a konsekrasyon, lè w angaje w a sanktifikasyon, sa vle di kisa, mè byeneme? Fò w kite idolatri, fò w kite enpidisite, fò w kite mansonj, fò w bay bagay sa yo do, fò w respekte sa nou rele etik kretyèn nan, fò w respekte sa ke Lesenyè mande pou fè. Fòk ou respekte prensip Bondye. Fò w respekte pawòl Bondye. Fò w respekte kòmandman Bondye. Fò w respekte sa Bondye di w. Fò w respekte yo. Se sa nou rele etik kretyèn. Paske atlèt la, byeneme, li pa kouwone si l pa fè sa l ap fè a, si l pa swiv règ yo. Non, non. Atlèt la pral ranpòte viktwa, li pral triyonfe, li pral kouwone lòske li fè sa l gen pou l fè a, jan li dwe fè l, swivan règ yo, swivan prensip yo, san l pa fè okenn vyolasyon. Se sa k pral fè l genyen. Si se nan yon kous ke l ye, pou l ranpòte kous la, byeneme, fò l ranpòte, fò l fè kous la jan l dwe fè l, swivan règ yo. Paske pou kouri, w ap kouri an fonksyon de yon ansanm de règ. W ap kouri an fonksyon de kondisyon ki etabli, ki reji kous la. E depi w ta fè yon vyolasyon, ou ta vyole youn nan prensip yo, ebyen ou diskalifye. Donk, pou chanpyon, pou rive, pou ranpòte kouwòn, pou ranpòte twofe, ebyen fotil byen ke ou respekte tout prensip ki reji kous la. Lapè Bondye avè w. Se menm jan nan vi kretyèn nan. Pou rive kouwone, pou rive ou konsakre tout bon, fòk ou aksepte obeyi a kòmandman Bondye. Fòk ou aksepte fè sa Bondye mande w fè. Donk, sanktifikasyon, ou dwe konprann ke sanktifikasyon se kle pou aksede a plan estratejik Bondye. Donk, se sa k fè m twouve sa dwòl, byeneme, yon moun ki pa sanktifye pou l ap pale w, l ap di w wi, li ranpli, ou konprann, li ranpli, l ap fè yon seri de bagay, l ap di yon seri de bagay, paske, wi, li gen mesaj. Pandansetan, ou pa yon konsakre, ou pa yon sanktifye. Or, la sanctification est la clé pour accéder au plan stratégique de Dieu. Se sa ki ba w aksè a plan Bondye yo. Se sa ki ba w aksè a pwojè Bondye. Donk, ou pa sa, epi w ap pale m de ou gen aksè a pwojè Bondye, w ap bay mesaj nan non Bondye. Ki bò? Ki bò? Donk, dezyèm bagay, fò w konn prensip sa, fò w angaje w a konsekrasyon e a sanktifikasyon. Twazyèm prensip ou bezwen konnen, se angajman a preparasyon avan ekspozisyon. Wè, fòk ou angaje w pou prepare w avan ke w monte teren. Avan ke ou pran teren. Paske preparasyon, byeneme, li esansyèl. Avan ke w ekspoze w a yon wòl oubyen a yon misyon. Avan w akonpli yon tach, fò w prepare w pou li. Anpil nan nou, nou monte sou yon teren san preparasyon. Nou vin fè yon travay pou Lesenyè san ke nou pa prepare. Ou pa kab vin fè anyen lakay Bondye san w pa prepare. Rezilta a, l ap medyòk. Rezilta a, l ap yon dezas, l ap yon katastwòf. E w ap wè l tou. Sa k pa prepare a, w ap wè l lè l monte teren an, w ap wè l pa konn sa l ap fè. Paske Lesenyè pa prepare, li pa voye pèsòn sou teren san l pa prepare w. Donk, preparasyon li esansyèl, byeneme. Avan ke w ekspoze, avan ke w vin ranpli yon wòl, avan ke w vin ranpli yon fonksyon, avan ke w vin fè yon travay nan chan Bondye, fò w pran yon ti tan pou prepare w. Paske Jozèf, li te prepare l. Bondye te prepare l a sa nou rele, Bondye te prepare misye nan domèn jesyon. Bondye te prepare misye nan domèn administrasyon. E sa k fè misye kapab aksede, lè l vin ekspoze l a responsablite sa yo, ebyen l pa gen pwoblèm. W ap wè sa nan Jenèz 39, lè vèsè 1 a 6, lè vèsè 20 a 23. Li te resevwa tou, Jozèf te resevwa tou des dons de révélation. W ap wè l nan Jenèz 40, vèsè 41. Jenèz 40, vèsè 41, W ap jwenn li nan, non, nan Jenèz 40. W ap jwenn li nan 41, vèsè 38 a 46. Donk, w ap wè ke Jozèf te resevwa tout sa yo. Donk, disip Jezikri yo, yo menm, yo te rete o pye di Mèt pandan 3 zan. Sa vle di, yo t ap prepare, Mèt la t ap prepare yo avan l te ekspoze yo. Avan ke yo t al ranpli fonksyon an, avan ke yo t al ranpli wòl la, avan yo t al akonpli misyon an. Donk, frè m, sè m byeneme dan le Senyè, jodi a mwen vle di yo, pran ti tan. Pran ti tan pou le Senyè prepare w, paske repozisyonman an, se pa al dòmi aswè a demen maten w wè w yon kote. Non. Le Senyè pa fè l konsa. Estè te prepare pa tonton l, Madoche, avan ke Estè te ekspoze, avan ke Estè te parèt. Madoche te pran ti tan pou l te prepare Estè. Li te prepare l. Donk, se sa ou bezwen konnen. Ou bezwen konnen, mes bien-aimés, angajman w avèk Bondye. E nan misyon an, katriyèm prensip pou konnen, se angajman w avèk Bondye e nan misyon an, e nan tout sa w ap antreprann. Paske la Bible dit dans Proverbes chapitre 3, les versets 5 et 6, Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Lorsque, bien-aimé, ou asosye Bondye nan tout sa ke w ap fè, ebyen Bondye repozisyone w. Bondye reyajiste w. Bondye rekadre w. Bondye reyòganize w. Gade byen pou w wè. Tout sa w ap fè san Bondye, li toujou fèt an dezòd. Tou sa ke w ap fè ou met Bondye anvan, li òganize. E l byen fèt. Tou sa w fè san Bondye, se dezòd. Tou sa w fè avèk Bondye, ebyen se eksplwa. Se eksplwa ke w fè avèk Bondye. Donk jodi a, byeneme, angaje w avèk Bondye nan misyon an e angaje w avèk Bondye nan tou sa ke w ap antreprann. Ak sa, w ap konnen repozisyonman. Paske otomatikman ou asosye w avèk Bondye, Bondye repozisyone w, li reyòganize w, li rekadre w, li replase w, li reyajiste w. E w ap, lè sa a, w ap bay rezilta. E dènye prensip pou konnen, byeneme, se pou angaje w a viv pa lafwa. Sa a, se pou angaje w a viv pa lafwa nan Bondye e nan tout pwisans Bondye. E sa k fè w wè nan Jenèz chapitre 50, pawòl Bondye pral di nan vèsè 24 a 26, il est écrit, Joseph dit à ses frères, je vais mourir, mais Dieu vous visitera. Alléluia. Et il vous fera remonter de ce pays-ci, dans le pays qu'il a juré de donner à Abraham, à Isaac et à Jacob. Joseph fit jurer les fils d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous ferez remonter, mais au loin d'ici. Joseph mourut âgé de 110 ans. On l'embauma et on le mit dans un cercueil en Égypte. Alléluia. Frè m, sè m byeneme dans le Seigneur, se Bondye ki repozisyone moun. Se Bondye ki reyajiste moun. Se Bondye ki chanje pozisyon moun. Jodi a, pa mete nan tèt ou kote w ye a, se la Bondye ap rete avè w. Pa mete nan tèt ou kote w ye a, se la Bondye ap fè w akonpli misyon an. Misyon an Bondye gen pou ou a, se pou l repozisyone w. E pou repozisyone w, fòk ou obeyi, fòk ou respekte prensip sa yo, e fò w pran ti tan sa a pou ke Bondye prepare w a repozisyonman ke l pral fè pou ou a, pou l kapab, pou w kapab manifeste pwojè Bondye yo sou latè. Ke Bondye beni w, ke Bondye pase avè w, ke Bondye ede w a viv angajman w, angajman alyans ou, angajman konsekrasyon w, angajman preparasyon w, angajman w avèk Bondye, angajman w a viv pa lafwa. Ke Bondye ede w a aplike prensip sa yo pou ke ou kapab viv repozisyonman w. O non pwisan de Jezi. Amèn.